Mesye, di m non, èske w wè m bèl? Wi, men m pa renmen w. De tout fason, m pa t renmen w ni w twò gwo. Madmwazèl, kòman mwen kapab ede w? Vann mwen kèk grenn rad limena avèk yon fo mouda. Grann, menm si moun genlè modi, genlè e la m ap vin abite wi. Paske m wè tout travay nan kay la e mwen k fè l. Depi lè Sabrina fin ak mouche a yo pran l pou ti prensès. Tout lasent jounen Sabrina pap mouche ti ze, Sabrina pap mouche ti bannann peze. Ebyen ti Mona, ou konnen jodi a fè Sabrina m pa kwè pa 13 ou 14 jou depi l akouche. Fòk yo pran swen l wi e pa fòt yo non ti Mona. Oh oh, enben grann e mwen k pa merite swen? E m pa gen chans menm non grann. Jodi a si w ta wè yon vye nèg mi gwosè ponp nen l m ap koze avè l, kareman l di l pa renmen m wi. Oh, gad lavi. Machè ti Mona e timoun ou ye bay sa vag. Yo mete w lekòl, etidye, aprann, epi lè w gran w ap gen kantite mari w bezwen. Woy, m pa dakò grann mwen, men pou m gen ti mennaj. Jodi a la m achte fo mouda avèk ti tèt jip, ti tèt mayo, e pwoblèm m pral bay mesye yo deyò a. M ap tèlman kraze relasyon an mwen pou yo rele pou mwen. Sa k gen isi?